Ou sonje madanm mwen te di w, nenpòt sèvis m bezwen nan kay la, ou sipoze rann mwen l? Wi. Ok, yon sèvis m bezwen rann mwen la. Ki sèvis li ye la mesye? Lè m fin ranje chanm ou an, m lave veso, m fè manje. Se yon ti repo m ta fè la paske madanm nan di konsa, depi m fini fè tout bagay nan kay la, m ka pran yon ti repo. Wè la, m vle w antre nan relasyon ansanm avè m. Kòman antre nan relasyon avè w la mesye? Sa sa ye m pa konprann, esplike m. Ou konn sa m vle di a? Epi, mwen vle w pou fanm mwen. Chak lè m bezwen fonksyone, ou ban m sèvis. Madam Mirilène, se apwopo de mari w la. E mwen te kwaze avèk Linda, li fè m konnen ke mari w la mete men sou li. Sa vle di mari w la vyole l nan kay la. Oh! Ricardo, kisa w ap di konsa? Jimmy mari m, w ap akize konsa? En en Ricardo, ou wè m byen avè w lontan Ricardo, ou rekonèt mwen trè lontan. Men sa a m p ap pran l nan. M p ap ka aksepte pou vin fè gwosè manti sa sou Jimmy. An ou di m w ap ban m kouzin ou pou mete la ansanm avè m, epoutan se antrave w te bezwen vin antrave m ansanm avèk kouzin ou la? Kote w jwenn a pawòl sa w ap repete a Ricardo? Videyo sa gon bèl leson ladan l. Gade jiska lafen, m garanti w pap regrèt. E pa bliye, abòne pou pa rate pyès videyo nou yo. Bonjou madam, kòman w ye? Oh Kado, kòman w ye? M anfòm, m anfòm wi, genlè gentan pral travay la wi. Wi, lè a rive la, travay m pral travay wi Kado, sa k pase menm? Ah ok ok madam. E ou pa kite anyen mwen jodi an? Ay! Valiz mwen nan machin nan wi, men ban m gade pou m wè si m pa jwenn yon bagay pou m ba ou. Ah ok ok madam. Ebyen ban m jere w sa Kado. Ah ok mèsi anpil madam, mèsi anpil wi. Men ban m di w Kado, Wi. ou konnen sa fè kèk jou depi m ap di w m bezwen yon moun pou mete nan kay la pou travay. Paske chak moun mwen pran pou travay, yo pa rete. Dèfwa lè yo vini, yo pòz limena yo y ap pran yo pa vle rete nan travay la. M di w tcheke yon moun pou mwen, ou pa janm fè sa Ricardo. Ah madam, m ap tcheke sa pou ou wi, se jwenn m poko jwenn li. Ou konnen ke m pa ka pran nenpòt moun pou ou. M pa gen pwoblèm non Ricardo, li te mèt yon granmoun, li te mèt yon timoun tou, yon jèn timoun ki kapab travay, ou konprann sa m di w la, paske se moun m bezwen, dèfwa lè m al travay m pa gen tan prepare anyen pou Jimmy, jis pou ka fè ti manje, depi moun nan konn fè manje, li konn fè ti travay, m pa gen pwoblèm avè l non, li te mèt se ta yon jèn timoun. Ah ok, sa vle di ke li te mèt se yon timoun w ap aksepte l. Wi li te mèt yon jèn timoun, depi osito l konn li ka netwaye, l ka fè ti manje pou mesye an mwen lè m pa la, paske m pa gen tan. Ah ok madam, m gen yon ti kouzin mwen andeyò wi, m ta pral dèyè l pou ou, paske w di konsa ke li te mèt yon timoun w ap pran l. Ah ok, sa vle di w gon ti kouzin ou nan pwovens ou pral chèche l pou mwen. Men èske w panse li ka fè travay, li ka, li konn fè manje e tou sa? Wi madam, li konn fè tout bagay wi, li konn lave pase, li konn fè manje madam. Bon timoun li ye. Ok, sa vle di m ka ba w kòb pou peye machin pou al chèche l, men l ap avè m nèt epi le mwa m ap jere l kanmenm. Wi, fòk ou ta ban m kòb machin wi, paske li vrèman lwen. Fòk mwen peye machin pou m ka vini ansanm avè li. Ebyen ok, Kado. Ebyen ok Ricardo, m ba w sa, wa peye machin pou al chèche l pou mwen ok. Ebyen ok madanm, pa gen pwoblèm non. Ebyen ok dakò, lè m rive Ricardo nou pap rete twòp non. Dakò, dakò, dakò. Paske fòk mwen al travay. Ebyen m ale wi madanm. Ebyen dakò, mèsi wi. Ok, pridan madanm, lè n arive. Ok. Intrépide Beat. Cheri, kòman w pase jounen w? Mwen trè byen cheri mwen. Mwen anfòm baby. Ou vin bonè jodi a wi cheri. Wi cheri, m rantre bonè paske m te pran yon desizyon ou potko okouran, e sa fè m rantre pou m ka plis pale sou sa avè w. Men, ki desizyon li la cheri? Cheri se yon ti patnè ki rele Ricardo ki toujou ap mande m lè m pral travay. Epi m te mande li si tout fwa èske l pa gen kèk ti fanmi osinon kèk moun li te ka chèche pou mwen pou m te ka met travay. Ou konnen chak moun mwen pran pou travay, yo pa rete. Lè yo vini la, yo toujou ap fè limenna, yo pa vle rete, m pa konn sa k pase yo. Men, Mwen te ap pale avèk Ricardo pou l te chèche yon moun pou mwen pou travay, men l di m li pa fasil. Men l te di m li gen yon ti kouzin li an pwovens, li t ap vini avè l pou mwen. Alò m pa konn kisa w panse? Men, cheri, ou konnen nou gen gwo moun k ap vin la, cheri. Ou pa ka pran nenpòt moun vin mete la, bebe. Nou te bezwen moun pou travay, nou pa ka jwenn. Li di m s on ti demwazèl, li konn fè tout bagay, li konn lave, pase, fè manje, tou sa. Li ka fè ti netwayaj nan kay la pou nou. Men, cheri, si pou mete yon moun la, cheri, fòk se yon moun ki reprezantab, bebe. Ou pa ka pran nenpòt timoun vin mete la, cheri. Hein? Ah, bebe. M ap aprann li kèk bagay li pa ko konnen, men m panse timoun nan t ap pi bon, paske chak moun ki vin la yo pa rete. Bon, men cheri, kòm se sa w deside, m pa ka kont ou. E, eseye vin avè l pou wè. Ebyen oke, dakò cheri. Ebyen oke bebe. M panse Ricardo nan wout la, l ap vini avè l, paske te depi maten lè m pral travay la, m te ba l kòb la. Ebyen oke, dakò cheri. Ebyen oke cheri, dakò. Ok cheri. Ebyen m pa gen pwoblèm, m pral chanje m cheri. Dakò bebe. Ok. Se kiyès? Se Ricardo. Ah ok. Ah Cardo mwen antre. Hi. Bonswa, bonswa, kòman w ye menm? Mwen anfòm Cardo e ou menm? Trè byen, trè byen wi. Ay. Bon, jan ka wè lan la, se ti kouzin mwen an sa wi. Wi, e sa m wè wi. Wi, depi menm lè w te ban m kòb la, m te tou al dèyè l pou ou. Sa vle di, jan w wè la, ba w bon sèvis, l ap fè tout bagay, li ka lave, pase, fè manje, tout bagay nèt. Ebyen oke, kòm mwen wè li yon ti jan parèt enpe timoun, men sa p ap yon pwoblèm non. M ap aksepte l jan li ye a kanmenm. Se Linda li rele wi. Wi. Linda, mwen te mete w alèz, se yon bon moun li ye, bon moun, ou pa bezwen enkyete w oke, se yon bon moun li ye, mwen te mete w alèz, dakò? Ok Linda ou mèt alèz, se kòmsi lakay ou ye paske ou deja la e la wap ye ansanm avèm ou konprann? E lè vakans men map akonpanye w m pral mennen w wè fanmi w dakò? Ou mèt chita. Pa enkyete w ale, mwen mete w alèz. Se yon bon moun li ye, dakò? Men pa gen pwoblèm non map tou ale. Ebyen ok Ricardo, mèsi anpil wi. Non pa gen pwoblèm. Ebyen demen si lè m pral travay la tcheke. Pa gen pwoblèm non pa gen pwoblèm. Dakò cheri, mèsi anpil. Dakò. Cheri Jimmy. Wi babe. Vin pale w non. Ah ok cheri map vini. Dakò baby. Sa se li cheri? Wi cheri, se ti pitit lan sa wi, m ta pale w lan Ricardo pote pou nou an. Ok. Linda se jan wè m di w lan. Mesye sa se mari m li ye. Le maten lè m al travay, se li menm k ap ret nan kay la ansanm avè w. Konprann sa m di w la? Epi tou, mwen pral montre w chanm ou. Ou mèt mete w alèz paske se lè w ye ansanm avè m, ou dwe alèz. Oke? Kòm Ricardo di m ou konn fè manje, ou konn fè netwayaj byen, ou konn lave. M konnen timoun andeyò ou ye, ou p ap pa konn lave. Wi madanm, m konn fè tout bagay, tout sa w mande m m ap fè li. Wikenn lè m pa al travay, sa w pa konnen, m ap aprann ou. Tande? Wi dakò. Ebyen m pral montre w chanm ou, ou mèt mete w alèz, ou pa bezwen pè anyen oke? Wi dakò. Ebyen oke, ou mèt ann ale wi ti pitit. Intrépide Beat. Cheri m ale wi bebe. M te pale a Linda, m te di l fè manje, fè travay nan kay la tout sa. Ou poko menm ale ou gentan manke m. A ou konnen cheri fò m al travay. Ok bebe. M pa ka ret chita. Wi bebe m konn sa. E fè atansyon nan lari an. Dakò cheri. padon, padon. Oh, mesye, ou bagay pou di m? Wi, chita pa la fè m. Wi, ban m di w. Ou sonje lè ke ou te vin la, kisa madanm mwen te di w? Wi. Ou sonje madanm mwen te di w, nenpòt sèvis m bezwen nan kay la, ou sipoze rann mwen l? Wi. Ok, gon sèvis m bezwen nan men w la. Ki sèvis li ye la, mesye? Dayè m fin ranje chanm ou an, m lave veso, m fè manje. Se yon ti repo m ta fè la paske madanm nan di konsa, depi m fini fè tout bagay nan kay la, m ka pran yon ti repo. Wè la, m vle w antre nan relasyon ansanm avè m. Kòman antre nan relasyon avè w la mesye? Sa sa ye m pa konprann, esplike m. Ou konn sa m vle di a? Ebyen, mwen vle w pou fanm mwen. Chak lè m bezwen fonksyone, ou ban m sèvis. Oh mesye, se yon timoun mwen ye wi mesye, m pap ka fè bagay sa yo non, m pap ka rann ou sèvis sa non. Antouka machè, twò pale anpil. Sa sot pase a, li rete antre nou. Ou ta di madanm mwen ke m nan relasyon ansanm avè w, l ap grav pou ou tande, l ap grav pou ou. Linda, sa w ap fè la? Anyen non, madam. Men non, m pa konprann kòman w chita epi epa w ap tranble. Sa w genyen? Non, m pa gen anyen non, m just ap gade. M ap gad deyò, lè fin m pa gen anyen m ap fè anndan, m fin fè travay mwen. Linda, m pa konprann ou non, kot Jimmy? Li anlè a wi, madam. Jimmy? Wi cheri, men mwen. Bebe, men m vin wè Linda la, li gen yon fyèv, l ap tranble, l ap bouyi a yon fyèv. Ou pa wè si l te a fyèv la pou te di l antre nan chanm li pou l kouche? Men non cheri, m pa t ap sou bagay konsa, se sou laptop la m ye anndan. M pa t ap sou bagay konsa non. Sa w genyen Linda? Ah cheri. Pitit la avèk yon fyèv la, epi li rete nan eskalye a. Ann moute Linda, ann ale pou al kouche nan chanm ou. Ok. Kouzin, sa k pase menm? M wè depi lè w vin la wa triste, ou pa janm pale avè m. Sa k pase kouz? Pale avè m. Pa pwoblèm kouzin, pwoblèm. Men kouz, pale avè m, pale avè m, di m sa k pase kouzin. Pito m te ret andeyò, pito m te ret andeyò, men lòt bò a m t ap anpè, pito m pa t vin la non mwen menm. Sa k pase kouzin? Madanm nan mal sèvi ansanm avè w? Non pa madanm nan non, se mesye a wi. Oh! Men kouz, pale avè m, sa k pase? Ou pa konnen pandan madanm nan travay, kite m a mesye a. Men depi lè m te ale a, li te di konsa, pou m fè tout sa mesye a di. Mwen m konnen se bagay tankou la fè manje, pase mòp, m ka fè yon ti lave, lave tenis, bagay sa yo, m panse se sa. Mesye a antre nan chanm mwen, li di konsa, l ap mande m yon sèvis, mwen m di ki sèvis paske m panse yon lòt bagay li t ap ban m fè. Humm kouzen pitit, pito m pa pale, bagay sa twò grav. Men kouz, sa k pase? Di m kouz, di m sa k pase? Sa k pase menm? Li di m antre nan relasyon avè m, mwen m di nan ki relasyon mwen yon timoun m ye. Kounye a la misye di konsa oh pou m fanm ni nan kay la oh chak moun ki vin travay yo toujou fè l. Oh! Fò m fè l tou. Kounye a m di konsa non lòt moun yo te ka gwo moun mwen m yon timoun m ye mwen menm nan. Kounye a kouzen li vyole m wi kouzen li fè kadejak sou mwen. Kisa? Jimmy ki fè bagay sa? Jimmy wi. Ah kouz manti kouz m pa kwè bagay sa. Pa enkyete w ok pa enkyete w. Pa enkyete w ok. Kouz talè talè siye je w siye je w siye je w ok siye je w. Siye je w. Ban m di w bagay. Pa kriye ok. Sa ap pase konsa ok. Ey, tifi. Wi, mesye. M bezwen jodi a la ankò wi. E bon, mesye. M bezwen jodi a. Men poukisa menm? Poukisa? Depi m di w m bezwen w, w pa gentan konn poukisa? Ah, ebyen oke. Mwen fè yon ti tann mwen deyò a, m pral netwaye kò m, lè m fini tou, m ap rele w. Ebyen oke. Mesye Jimmy? Mesye Jimmy? Mwen fini, m fini. Oh! Gad yon koze mesye. Kòman w chita la konsa? Non mesye, m di konsa timoun m ye m pa nan bagay sa yo. M di w sa deja m pa renmen sa w fè a menm. M pa di w konsa, lè ke m bezwen pou antre nan relasyon ansanm avè m, depi w pa antre. M ap di madanm mwen konsa, ke se pwazon w al met nan manje pou mwen. Epi, pou w al pouri nan prizon? Antouka mesye, m pa di konn sa w ap di m nan la non. Pandan m di m pa fè bagay sa yo, timoun ye m te vin la m te chache lavi m pa vin la m ka fè bagay sa yo avè w. Antouka, soti nan chanm mwen ande soti. Kòman w soti nan chanm ou an? Enben kay sa e pou ou li ye. Bon, madanm nan se chanm sa li te ban mwen pou m rete wi. E la li te ban mwen m rete paske sa e chanm mwen ye ou gen chanm ou e nan chanm ou. M pap fè bagay sa avè w non, m ap rele vwazin yo pou ou wi, pou yo ka mete w nan prizon wi. An, w ap rele vwazinaj pou mwen? Enben oke, wè, ou gen pou regrèt sa tande, ou gen pou regrèt sa. Bonswa Ricardo. Bonswa madam, kòman ye? Sa pase? Trè byen, trè byen wi. Mwen anfòm wi. Ou te pase wè Linda? Yon direksyon ki pase lakay ou an la. Se sa k fè ke mwen vin la, mwen vin pale ansanm avè w. Ok? Oh, kisa l ye la? Sa k pase? Madam Mirlène, e se apwopo de mari w la. E mwen te kwaze avèk Linda, li fè m konnen ke Mawola mete men sou li. Sa vle di Mawola vyole l nan kay la. Oh! Ricardo, kisa w ap di konsa? Jimmy mari m, w ap akize konsa? En en Ricardo, ou wè m byen avè w lontan Ricardo, rekonèt mwen trè lontan. Men sa a m p ap pran l nan. M p ap ka aksepte pou vin fè gwosè manti sa sou Jimmy. An, ou pran, ou di m w ap ban m kouzin ou pou mete la ansanm avè m, epoutan se antrave w te bezwen vin antrave m ansanm avèk kouzin ou la? Kote w jwenn ak pawòl sa w ap repete a Ricardo? Sèlman m konnen nou wi nou menm moun an pwovens sa yo depi nou wè moun nan nan vil la ap byen pase nou bezwen antrave moun epi nou met on nou taye on twal sou do moun nan. Men kòman fè ou di m konsa si se bouch Linda w fè Ricardo pou w bezwen on lajan w fè bouch Linda nan m p ap pran sa nan men w. Ou konnen m pa gen pwoblèm avè w Ricardo depi lontan m ap tcheke avè w tout sa w bezwen m ba ou l men poukisa w fè gwosè manti sa sou Jimmy. Kòm ou pa kwè m, m ap moutre w prèv la ok, m ap moutre w prèv men gade videyo sa pou wè. Oh! Linda? Men kote w jwenn telefòn sa? Bon, pou afè telefòn nan, se mwen menm ki te ede jere sa ok. E m p ap kite sou tout bagay sa yo. Tout aksyon sa yo ap fèt nan kay la la ou pa janm di m? Jimmy ap fè tout bagay sa yo ou pa janm di m di m Linda. Antoulèka Linda ou mechan atèt ou mechan. Poukisa w fè sa? Madam Milène, se pa fòt li ki fè li pa janm di w sa. Rezon ki fè li pa janm di w sa, se paske Jimmy te konn ap menase l. Jimmy te di konnya ke le jou ke l di w sa, l ap fè l pran prizon ok. Kounya Ricardo, kòman ti pitit la pral rive nan peyi ak gwosè aksyon sa k pase l la Ricardo? Hein? Èske moun yo pa pral fè m peye yon lajan, pa pral fè m peye yon amann pou sa? Non pa enkyete w Milène, m konnen w trè byen, m konnen w trè lontan, m konnen ke w se yon bon moun. Ou pa janm kite yon bagay konsa rive ok, ou inosan nan istwa sa. Men, sèlman ke m te just vle montre w prèv lan, e sa k fè m te vin la a. Apati de jodi an, m p ap kite ti kouzin mwen an ret la ankò. M prale ansanm avè l. Kòm ou di w pral ansanm avè l, ou mèt ale ansanm avè l. Epi m ap rele w, n ap pale, tande. Jimmy twò alèz, e sa k fè tout sèvant m pran la yo pa janm ka ret nan kay la, se kòz de Jimmy. Malgre sa kounye a m pran yon timoun mete ansanm avè m epi gade aksyon l. Pran valiz ou Linda, pran valiz ou n ale. Pran valiz ou. Derespektan, derespektan. Epi ok Milène, m ale wi. Ebyen ok Kado. M ap rele w epi m ap jere w yon fason pou w kouvri sa tande. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ebyen ok dakò. tou rete la wi, tande. Paske w konn ki aksyon w fè, tou ret la wi. Lè pran valiz ou, lonje ba ou la, tou rete la mwen silvouplè. Cheri, kòman m mèt rete la bebe? Se alèz ou te twò alèz. Mwen menm m ap travay, se ou menm ou chita anndan kay la tout jounen, se byen ou twò byen. Alèz ou twò alèz. M ap travay, m ap ba w manje, m ap ba w bwè nan kay la epi kounye a w alèz, kounye a menm ti pitit moun yo arive vyole, pa vre? Men non cheri, m pa konn anyen, m pa konn anyen, se manti y ap fè sou mwen. Pa monte, pa monte lakay mwen Jimmy silvouplè. Bebe. Vye bouch la dlo mèt. Vye bouch la dlo. Men yo tande. Rete la m di w pa antre lakay mwen. Mwen inosan cheri. Bebe, cheri. Pa bezwen nan pa Cheri, cheri. Bebe. Videyo sa gon bèl leson ladanl, pa bliye abone, like, pataje, kite yon kòmantè, se Jimmy 509, nap rejwenn ankò pou yon lòt videyo.